Alò, nou avèk de kamarad la jodi an la, n ap eseye fè yon ti bat bouch avèk yo. E konsènan de ansanm zak malonèt, krim k ap fèt anndan depatman Grandans lan, epi yo jije byen pou yo te kapab bay tout doleyans k ap pase atravè lokalite ke yo ap viv yo. Alò, ou avèk nou sou Makandal Info, di nou non kòman sa ye pa bò lakay ou. Mwen menm, mwen se yon manm Tèt Kole ki soti lan zòn Chandelan. E sou zòn seksyon kominal yo, sa pa bon ditou. Nan afè kadejak la. N ap gade nan zòn yo, papa ap fè kadejak sou pitit, e y ap fè kadejak sou timoun piti, y ap fè sou fanm. E bagay sa yo pa bon ditou. Nou ta mande leta santral la e pou yo ka voye je lan zòn yo pou yo fè yon bagay pou nou. Paske nan kondisyon n ap viv sa, sa pa bon ditou, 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 ditou. Alò, èske nou idantifye de ka ke nou, kisa nou fè kòm swivi antanke peyizan? Bon, ou konnen peyizan yo, yo menm, gen de pafwa, ou menm ki gen je louvri e sou yo, lè yo fè bagay yo konsa, lè yo fè kadejak sou timoun yo, yo konn chita, ou konn ou voye yo, pou yo t ale, ou refere yo, epi yo menm menm yo fè antant antre yo menm, antre paran chita yo fè antant, epi yo kòm ou menm ki gen je louvri sou sa, yo kòm blo sou ou. Yo pa menm envite w lan bagay konsa, ou pa konn kòman sa vin devni. Men ok, ou ka ban m yon ti egzanp, ou ka bay yon ti egzanp, yon ka ki rive, ki tou prè w. Bon, te gen yon ka ki rive tou prè m, e te gen yon papa ki te ale, ki te fè kadejak sou pitit li, paske li di pitit la, li gen yon bagay pou l esplike l. Kounye a pitit la te mande papa sa l te ye. Kounye a l ale l mete pitit la, li di rantre non. E li mete l kouche, l ale li moute sou li pou l te vyole l. Men malgre jou a, pitit la pa t aksepte sa. Men malgre bri sa a te kouri nan kominote a, yo te arete papa a. Apre menm te rive kay ajan kazèk, yo te fè konminezon. Yo lage papa a. Yo rele bandi, yo pran papa a, yo lage l. Apre sa, l te vin poze dega nan zòn nan. Kraze kay moun, boule kay moun ki te konsène, moun ki te pale nan pawòl yo, yo te boule kay yo. Gen moun lan zòn nan ki menm kite zòn nan, yo al abite yon lòt kote. Yo kite zòn nan pa apre de vyolans yo fè sou yo. Ok, men si toutfwa ou ta gen yon mesaj konsènan dirèk avèk enstans ki konsène yo, kisa l t ap ye? Nou ta mande enstans ki konsène yo pou yo ta fè fòmasyon e sou moun ki lan zòn yo tou. Yo ta bay fòmasyon paske kòman pou yo sèvi lè yo jwenn yon ka sa, kisa pou yo fè. Ok, mèsi. Alò, nou rankontre yon lòt kamarad, yon lòt peyizan ki ap fè yon ti pale avèk nou sou menm ka sila. Mwen se yon manm TK, mwen soti nan komin Wozo, espesyalman nan zòn Fon Maya, Tima. Gen yon seri de ka kadejak k ap fèt, kote bòpè ap kouche bèlfi, kote manman gen menm mari avèk pitit fi l. Sa yo ap frape trè fò nan zòn nou yo. E kote timoun 12, 13 an, 14 an, moun 30, 40 an se ap kotize yo. Kote jenn gason ap di yo fè rèv, y al kay paran ki gen timoun 14 an, yo wè yo pral marye avèk yo, tandiske mesye sa yo gen 45 an, men timoun nan gen 14 an, y al prezante kay paran, daprè rèv yo fè. Alò n ap mande pou Leta santral la degaje l pou l fè fòmasyon epi pou l ta mete fren, sitou gon seri de lidè ki di yo se lidè swa legliz oubyen lidè kominote ki ap fè aranjman pou yo pran kabrit, pou yo pran mouton, pou yo pran bèf, pou yo pran kochon, pou yo bay, pou yo dedomaje fanmi sa yo, konsa vyolasyon an fenk kontinye, fenk ap kontinye. Alò ap mande pou ke òganizasyon ki konsène nan atravè nasyonal oubyen depatmantal, yo ta mete men paske dezòd sa se yon dezòd ki merite frennen pou l pa kontinye. Paske l pa rete. gon jou pa genyen, toutan ap sa toujou ap fèt. E èske ou ka idantifye yon non oubyen yon pèsonaj ki te, oubyen yon moun ki te, alò se pa viktim nan non, yon moun ki te komèt zak sa, ou ka idantifye nou yon non oubyen yon... Non, nou pa mete. Nou pa ka idantifye. Non. Moun sa, bon, si m di bèl, si m di bo, bèlfi, bòpè a kouche l, tandiske l avèk manman an, sa se yon bagay ki prè anpil moun, e menm manda de nan voye sa. Se paske gen konbinezon ki fè sa pa fèt. Manda fèt, men menm manman, ou wè se yon wonte, li pa vle pou ke arestasyon fèt, yo bòfrè mete men, sa vle di aksyon an rete san pini. Ok, e alò, nou, ou menm antanke sitwayen, lè sa yo, lè zak sa yo poze nan zòn nan, men ki reyaksyon ke nou fè antanke sitwayen ki nan zòn nan? Bon, nou menm, nou te ankouraje rive nan tribinal, kote manda rive fèt, men konbinezon antre kominote avèk kèk lidè, avèk fanmi an, mete men, yo pase mouchwa sou sa, yo abandone l, men zak la kontinye. Ok, alò, si gon mesaj ou t ap voye bay tout lòt zòn ki poko touche yo, oubyen ki deja touche yo, kisa l ap ye? Atravè medya ki an nonb yo. Wi, atravè zòn ki potko touche. Pa. Ta renmen gen fòmasyon k fèt, fò pa fòmasyon pa sèlman rete nan sant vil yo, men nan lye rekile yo, pou ke yo ta pase swa nan legliz, nan lekòl, pou ke fòmasyon sa fèt, pou dedwi sou ka sa nan zòn yo. Kamarad, di nou non kòman sa ye pa bò lakay ou? Bon, nan zòn bò lakay mwen, nan komin kote m sòti, jeneralman m sòti nan komin Wozo, twazyèm seksyon kominal Gran Vensan. Donk, sa m ap idantifye an tèm de vyòl, li fèt sou tout kategori yo, li fèt sou fanm, li fèt sou gason tou. Men mwen menm antanke kowòdonatris depatmantal sektè fanm pou yon òganizasyon konbatif, revandikatif e veyatif, ki se Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen, k ap pwone yon chanjman total kapital pou mas defavorize a, nou di non avèk mòd de vyolans sa yo k ap fèt sou tout tèritwa nasyonal la. Se pa nan sèl depatman pa nou an nou idantifye li pa rapò avèk sa n ap wè sou rezo a. Nou idantifye li nan lòt depatman yo, nan lòt komin yo e nan lòt seksyon kominal yo. Men nou di non avèk tout fòm vyolans k ap fèt sou ti fi, ti gason, jèn fi, jèn gason tou. Paske dèfwa yo konvenk yo avèk dè pawòl kòmsi presyon, yo kapab ekoute yo. Men ok, alò, e nou menm antanke mouvman peyizan, men kisa ke nou fè antanke peyizan, mouvman peyizan k ap goumen e k ap revandike dwa peyizan yo, kisa ke nou fè? Èske nou fè yon pledwaye de sa pou nou touche enstans ki konsène yo? Kisa nou fè? Etandone ke jan nou te di l deja, nou se yon òganizasyon konbatif, veyatif e revandikatif, nou menm nou la pou n revandike tout dwa ke yo ap pase anba pye. N ap veye tou, nou je nou toupatou n ap veye kisa k ap pase atravè peyi a. Men lè zak sa yo pase, nou menm nou aprann yo, nou rejwenn avèk lòt peyizan parèy nou yo ki nan tèt kole ti peyizan ayisyen, nou fè mesaj la pase. Nou al mande jistis pou fanmi viktim yo, si sa mande pou lajistis mete pye pou moun ki fè zak sa a, li sibi sa li dwe sibi daprè lalwa. Temwanyaj la, kisa l ye pa rapò avèk zak sa yo, kadejak ki toujou ap mennen nan depatman Grandans lan? Wi, nòmalman, mwen salye w kamarad, mwen salye tout kamarad nou yo ki bò kote nou la, ki se de dirijan ki soti nan plizyè komin pou fè rankont kowòdinasyon depatmantal tèt kole ti peyizan ayisyen. Men daprè rapò nou jwenn ki soti nan komin yo, sa sisite nou pou nou pase bò kote medya yo pou nou diskite kèk bagay. Paske gen de bagay ki ap pase nan depatman an la, jan bagay yo ye la, si nou menm antanke tèt kole ti peyizan ayisyen nou rete bouch fèmen kòm yon mouvman revandikatif k ap revandike de yon seri de bagay peyizan yo ap sibi espesyalman. Yon bagay ki pase nan komin Bonbon, nan abitasyon Chonbè, avèk yon sitwayen ki rele Fanfan Patra, ki gen 40 lane, ki vyole yon tifi ki gen 5 lane. Otorite nan zòn yo rete bra kwaze nan dosye sa a. Nou menm Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen, nou p ap kab asepte yo. Nan komin Chanbelan, daprè rapò yo bay, gen yon papa ki fè kadejak sou pitit li. Lè pitit la vini, pou l pran popilasyon an, mete men sou moun sa a, kazèk zòn nan, fè yon woulman. Li rele yon bann chimè ki te nan yon zòn. Li pran moun nan nan men moun sa yo k t ap mennen moun yo nan tribinal la. Yo pran li al foure l bò kote chimè yo ye a. Kon yo rive sou baz lan baz chimè a, chimè a yo pran moun sa a, pran papa sa a lan men moun yo. Kounye a lajistis la rete. Men kounye a, gon kamarad ki di m nan zòrèy mwen la a, ki gentan di m yon ti bagay, li di e pa menm kazèk la menm, se èd kazèk la mete nan seksyon yo, yo ba yo non ajan kazèk. Ki fè k bagay sa kounye a vyola, y ap vyole fi, y ap vyole timoun, menm ti gason yo rive vyole nan depatman Grandans. Kounye a sa k ap pase nan depatman Grandans lan, li grav. Gen yon bagay ki sot pase la sou zòn Karapoli a la kote yon matant pran yon kouto l fè yon lòt timoun touye yon lòt timoun pou l ka pran kè avèk grenn grenn vant li pou l fè trafik dògàn anndan depatman an. Kounye a nou mande pou leta santral pase lòd avèk komisè di gouvènman ki anndan depatman an. Paske kadejak la se yon bagay k ap fèt nan tout enstans. Li legliz, li nan bagay ougan yo, li nan tout kote. Gen de pastè ki fè kadejak sou timoun, konminezon leta, machann jistis nan Jeremi yo lage l. Poutèt sa nou menm Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen, nou p ap ka rete endiferan anfas bagay sa yo k ap fèt la, kote granmoun 40 an ap vyole timoun 5 an. Se sa k fè menm anndan referandòm nan, Pouvwa 9 tèt sa a mete anndan referandòm ni an, yon moun ki gen 90 an ka marye ak yon timoun 15 an. Se yon bann kriminèl k ap jije, ki nan peyi a. Se pou sèt sa jodi a nou menm Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen, pandan rankont kowòdinasyon depatmantal la, nou pran medya an liy yo pou n denonse zak sa yo k ap pase anndan depatman an. Mèsi. Alò, e sitwayen sa a ki avèk nou jodi a nan kad pledwaye ki ap mennen pou kont vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi anndan depatman an. Alò, mezanmi, nou di nou kòman sa ye. Bon, mwen kontan maten an pou mwen pran lapawòl, pou m pale de peyi m, paske kounye a nou wè peyi a, s on peyi nou pa konprann, e seksyon kominal yo, depatman, komin yo, e yo anklave. Jisteman, jan tout moun ap pale l la, kesyon kadejak la se yon lagrand mòd, paske timoun piti ap sibi vyolans sa yo, ke malgre y al lajistis avèk moun k ap fè sa yo, ebyen, yo pa ka jwenn jistis. Yo toujou pase yon bagay sou jistis yo, ke yo fè moun nan ale. E jounen jodi a nou menm òganizasyon Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen, se rezon sa jounen jodi a, ke nou chita e pou nou panse avèk sa, paske malgre gen anpil òganizasyon tankou IDET, sofa, k ap fè yon travay, men nou menm Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen tou, nou ap bay bourad nan kesyon sa pou nou deklare, denonse tout vye zak sa yo k ap fèt sou timoun yo, paske nou pa ka rete de bwa kwaze, paske pou pita pa pi tris. E alò, ansanm ka sa yo, ansanm pledwaye ke nou di n ap mennen yo, èske nou rive touche enstans ki konsène yo tou pa rapò a pledwaye ke n ap mennen kont vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi? Wi, e se sa k fè vwa nou, nou pale nan radyo e nou kounye a nou pran rezo sosyal yo, jisteman pou nou kapab pale, e pou nou yo ka tande nou, e tou n al devan tribinal de pè yo, n al devan pakè pou nou fè kèk mach pasifik. Pou nou mande leta pran men l pou timoun yo k ap viktim jounen jodi a.